chita bò kote m pou m avè w non cheri. Sa w chita lwen m konsa a? An pasan, kòman w te twouve ti soti n te fè lotrejou an? Trè byen cheri, paske si nou, si m pa t fè sa, m te wè w te ka pèdi tèt ou nan men m la. E vre cheri, mwen di sa pi fò, paske vrèman, lespri m te toumante anpil cheri. Oh cheri, mwen vrèman grangou la, kisa n ap fè pou nou manje? Se yon lòt pwoblèm ankò cheri. Paske ti kòb m te genyen an, nou te soti ansanm avè l. Imedyatman, an nou di 25 goud m gen k rete kòm kòb m genyen nan bous mwen la menm cheri. Kisa? E l pa ka fè anyen. Kisa n ap fè menm pou nou manje? Mwen menm vrèman. Non, lè m ap gade cheri, ti diri ki gen la pa ka fè anyen, pa gen anyen ankò non cheri. Alò, kòm se fri, pou di sa w ap fè. Enben cheri, nou pral kòmanse vann kèk bagay nan kay la paske mwen menm m pa ka ret grangou, m vrèman grangou. Kèk bagay cheri? Wi cheri, èske nou ka ret nan kay la san manje? Bon, byen petèt m konnen m pa ka ret san manje, men kisa n gen nou te ka vann la? Bon, se sèl moto a m gen la, bon. Èske w ap vle pou m vann li pou nou mache apye? N ap oblije vann li cheri, nou pa ka ret grangou. N ap mache apye nan lari a chak jou, n ap fè tankou se Romeo et Juliette cheri. Enben cheri, valè moun k ap mache apye. N ap oblije vann li, pa ka ret grangou. Sa se yon lòt pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm, m pral soti deyò a epi pou m wè si m wè yon patnè gen pou m jwenn epi m a rele l epi m a fè lòd paske moto a bèl moto cheri m panse kòm se ou bezwen n ap vann li men nou p ap vle ban nou gwo pou li men kanmenm n ap reziye nou cheri. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm nan sa. Cheri m ap vini, m ap wè sot deyò a epi si m jwenn yon patnè epi m pale ansanm avè l cheri m mèt tann mwen la bebe. Ebyen ok cheri. Dakò cheri. Dakò.